Bon, m panse ke sa li te enpòtan, men ekip Carel la, m panse ke n ap trè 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 mal jere, se te yon mwayen anplis pou n te tou di tout moun, kèlkeswa inisyativ ki ap pran sou non Carel, si l pa soti sou paj li, yo pa swiv li, gen de moun k ap chwazi pou yo fè konfrè a mechanste. Mwen menm m panse ke ekip la ap trè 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 mal jere, depi nan premye nòt nou te sòti a n ap mal jere, jiska dezyèm nòt la nou te sipoze pran patènite a byen rapid Le Paradis. Wè, m dakò avè w, fòk ekip Carel lan, fòk yo yon ti jan pi vijilan sitou nan yon seri de enfòmasyon k ap pwopaje. M panse, bon, fòk yo ta ka pran egzanp de petèt 4 pa 4, nou menm kòman nou te jere le dossier de Hervé. Gon jan nou menm nou te kenbe serenite a, gon jan nou di moun yo, a chak fwa dosye ap avanse, nou di w men sa l ye, men kisa l ye. San ke moun pa oblije ap guess oubyen ou imajine pou ke on moun ta pral fè on petisyon pou Hervé Laplante. Monchè. Nou t ap pete kou dèyè w. Moun pa t ap menm kwè menm, ou ta pral di se ekip 4 pa 4 la. Li pa t ap menm gentan fè 24 è tan, nou t ap gentan kanpe sa sèk. Sa vle di ke nan sa misye ye a, m pa kwè petisyon ap ka ede l. Yo vin wè l nan byen ta, men m panse ke gen yon pakèt moun ki gentan siyen l. Bon, antouka, m panse ke petisyon an nou ka bezwen l pou yon lòt lè, pou yon lòt bagay. Kenbe siyati yo. Nan yon lòt bezwen, m panse n ap ka itilize l. N ap bezwen enèji sa a. Epi, menm, m ap bezwen enèji kèlke atis tou, kèlke atis ki t ap aji sou emosyon, e pou yo kapab pran inisyativ konsa tou, apati de 3 fevriye, pou ede pèp ayisyen an ki pral nan gwo, gwo, gwo kouri, pandan ke tout lòt kominote yo kòmanse ap prepare yo davantaj pou yo kapab sipòte.